Sòm 10. Lapriyè pou mande sekou. Poukisa ou rete lwen konsa, Senyè? Poukisa ou kache kò w konsa lè nou nan ka? Mechan an ap gonfle lestomak li, l ap pèsekite malere yo. Se pou pye l pran nan pèlen li menm li te tann lan. Mechan an ap vante tèt li pou move lanvi li gen nan kè l. Lanbisyon fè l pale mal. Li vire do bay Bondye. Mechan an tèlman gen lògèy, l ap plede di, Bondye p ap pini m. Pa gen Bondye. Se sa ase mechan an mete nan tèt li. Tou sa li fè toujou mache byen. Li konprann jijman Bondye yo, l ap meprize lènmi l yo. L ap di nan kè l, Anyen pa ka brannen m. Mwen p ap janm nan pwoblèm. Tout pawòl li se madichon, se manti, se twonpe moun. Li cho konsa pou l pale moun mal, pou l di gwo mo. Li kache kò l nan ti bouk yo. L ap pare kann inosan yo pou l touye yo an kachèt. L ap veye moun ki san defans. Li anbiske kò l tankou yon lyon nan kachèt li. Li kouche, l ap tann malere yo. Li pran yo nan bèlen li. Li trennen yo pote ale. Li bese, li koubi kò l. Malere yo tonbe nan men l. Mechan an di nan kè l, Bondye p ap okipe bagay konsa. Li fèmen je l, li p ap janm wè. Leve non, Senyè, vin sove m, Bondye. Pa bliye moun y ap peze yo. Ki jan mechan an fè ap meprize Bondye jouk pou li di nan kè l, li p ap pini mwen? Men, ou make tout bagay, ou konnen soufrans ak lapenn lèzòm. Ou toujou pare pou ede yo. Moun ki san defans yo, se nan men ou yo lage koz yo. Paske, ou toujou ede moun ki san papa. Kraze pouvwa mechan yo, pouvwa moun k ap fè sa ki mal yo. Fè yo rann kont pou sa yo fè, jouk yo disparèt nèt devan je w. Senyè a, se wa li ye, depi tout tan ak pou tout tan. Moun lòt nasyon yo gen pou disparèt nan peyi li a. Senyè, wa koute moun ki soumèt devan ou lè y ap lapriyè w, wa ba yo kouraj. Wa tande rèl moun y ap peze yo, rèl timoun ki san papa yo, wa fè yo jistis. Konsa, lèzòm ki fèt ak pousyè tè p ap kapab fè moun pè ankò. Pawòl di Senyè.